25èm pwomosyon lapolis ki mouri yè anndan Vilaj de Dye. Mwen pa vin mande pèsonn. Sèl sa m bezwen, m ta renmen jwenn menm s on moso nan frè m nan pou m mete nan tè. Mwen gon bagay ki fè m mal. Ou polisye, ou polisye pou peyi. Lè w mouri, ou mouri poukont ou ak fanmi w. Lè m aprann nouvèl la, mwen leve, m deplase, m al nan baz SWAT la. M pa jwenn yon moun resevwa m. M pa jwenn yon moun ki ka di m anyen. Tout moun mwen jwenn yo di m yo pa an chèf. Yo pa ka fè anyen pou mwen. Frè m nan mouri depi yè. Li rache. L ap santi. Sa nou ban mwen m ap pran. Izo, si se ou k responsab, tanpri. Si nou vle m ap kite nimewo m. Menm lè s on mòso nou ka ban mwen pou m mete nan tè pou m konsole m, pou m ka di pitit li a yon bagay, tanpri fè m gras. Lè m rele nou mande m 2 milyon dola. Manman m s on pòv malerèz k ap vann anba Kwabosal. Manman m leve 6 pitit pou kont li. Papa m mouri m te gen yon mwa bebe. Silvouplè, se imen nou ye, se moun nou ye. Nou pa gen pèsonn, nou pa gen 2 milyon pou n vin pran kadav la. Tanpri, menm sa nou ban mwen, di m kote m ap jwenn li, m ap vin chache l. Tanpri, m mande nou yon gras. M mande nou yon gras. Mwen leve nan geto, sa n ap andire a m konprann li. M pa fè l. Paske m pa chwazi fè l, se volonte m, se konsyans mwen. M leve bèlè, m leve nan geto. M konprann sa n ap andire a. Men tanpri, fè nou gras. Fè m kado Wislè nou, silvouplè. M konnen l mouri deja. Fè m kado sa k rete a. M ap pran l. Tanpri. Nou mèt rele nan nenpòt radyo. Di m ap depoze kò a nenpòt kote. Li gen yon tatouaj balans nan men l. Li gen non pitit la ekri sou lestomak li. Silvouplè, tanpri. Se yon jèn parèy nou, li gen 34, li poko gen 34 an, 25 mas la pral fè l 24 an. 34 an. Tanpri, 25 septanm. M tèlman gen moun sone m ap depale. Dakò, medam, mesye dam. 25 septanm ta pral fè l 34 an, li gen 33 zan. Se yon jèn parèy nou. Nou fè l sa, nou pase l konsa. Tanpri, ban mwen yon moso, m ap pran l, silvouplè. Mèsi. Mèsi, medam. Lovensky?